M ap tou di moun yo sa k fè m pa t fè kanaval ane sa a. Alezi, live sa a nou pa vin, pa pwofite pran ni pase mwen menm, sa m pral di nou la yo, sa m di nou la yo, konprann, yo anpil. M pral di nou bagay ki pa, sa k fè m pa fè kanaval ane sa a. An 2020 an, nou fè kanaval, yo sou deplimen. Pitit fi m, o, o, pa kite sistèm deplimen w. O, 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 pitit gason mwen, mwen menm a Mistè Chaf. Ou konprann sa m vle di w? Depi w pa vle chèche chimen limyè, y ap plimen w. Ou konprann? Sa vle di ke mwen fè bèl ti kanaval, m al defann nou. M pa t ap nan kanaval. Oke? E mande m mande, e sa fè m pral di de bagay la avèk onètete. Mwen, m gon zanmi m ki di m, frè se pa m wè gon reyinyon kanaval k ap fèt, ou pa ladan l. M di kibò l ye? Li di, yo di m kay premye minis la. E nan rezidans prive, m pa konnen premye minis, e, Musso, ou wè sa? Donk kounye a, m plonje, m ale age mwen. Lè m antre, yon pakèt, tout etchèmay la te la, sa m ap di a, si yo di m, m a di m manti. Ok, lè w di tout etchèmay, Djakout, T-Vice, Tout etchèmay la nèt, kanaval yo di, kanaval w ap di la, w ap vin di la. Kanaval, reyinyon kanaval, sa vle di kiyès ki p ap la, menm moun ki p ap nan kanaval, ap anvi la. Sa vle di tout package etchèmay la, tout krèm etchèmay la, tout fòs komite kanaval, tout moun la. Kounye a m debake, kounye a mwen leve menm mwen mande, m ap pale a premye minis la. E li te trè saj, sa fò m di sa, premye minis, mwen renmen premye fwa, premye fwa m pale avèk yon premye minis ki te saj konsa. E m si ke mwen menm, e sa fè w wè gen anpil bagay m te vin pa fè, pase mesye Lapin, premye minis Lapin konn kijan pou l jere moun. Pase l tande m, pase mwen menm mwen te trè eksite, li tande m a sajès. Ou konprann sa m vle di w? Lè kounye a, li di, li kounye a, li di yon mo ki fè m poze. M di, kòman m fè pa nan kanaval? Li di, fè si, m di, m tande yo di pa gen bidjè pou mwen, m p ap nan kanaval bagay. Li di, fè si m pa t bon nan kanaval, ou panse ou t ap ka antre la? Sa vle di, si m ka rive la vre, kounye a m pe. Nou konprann? Donk kounye a, lè m leve menm, li di nou pral pale sa apre. Kounye a, gen yon atis ki kanpe, atis la kanpe, atis la di, sa pa gen dwa fèt. Kanaval pa fèt menm jan ankò, depi yon nèg pa t goumen pou pouvwa a, depi yon nèg pa t goumen pou reyalizasyon, depi w pa kanpe, depi w pa bagay, ou pa dwe nan kanaval, e pa nan kanaval pa m nan w ap ye. Kounye a m gade, m di, oh, konsa menm? Kounye a m leve menm, m di, bon, m potko sou sa non, m di, silvouplè, premye minis, mete m nan lis la kounye a la. Sa a, se yon zanmi m ki te enspire m toujou. M di, mete m nan lis la. Kounye a premye minis la di, bon, e talè. Nou pral pale, m di, m twouve, m di, si kanaval ya, m di kanaval la p ap fèt a kòb pèsòn ki la. Se yon kòb taks li ye. Fanatik moun ki renmen m yo, ti machann moun anba lavil yo, yo gentan peye taks pou mwen tou, yo ta renmen wè kòb pa yo a k ap pase. Ou konprann? M di mwen menm, dyaspora, kounye a la, nou fè m, nou fè m antre nan liy dyaspora tou, m kon depi m voye kòb Ayiti, m gon dola 50 m ap bay. Nou pran l sou mwen tou, kòb m ap nan pral ban m bak la. M di kounye a, kòm la, kounye a, n ale, misye pase men nan kou m, premye minis Lapin, m daje, l antre nan yon chanm, nan biwo l anndan avè m, nou kanpe, l fèmen pòt la, l fèmen tout moun deyò, mwen menm Frèd Lizè, e premye minis la anndan avèk sekretè l. Lè l ap chèche kote pou l mete m, li di, bon Frèch, ou pral Okay. Ou pral Okay. Tande wi! Li di m pral Okay. Kounye a, lè m rize zanmi m, m dakò, oke manadjè, kounye a nou fè planifikasyon n al Okay, sa vin pase ke n al Okay, jou n al Okay la zanmi m, depi sou wout la bagay yo kòmanse dwòl. Nou pa ka konprann sa k ap pase. Nou rive Okay zanmi m, mwen menm, ki premye reflèks yon atis lè l pral nan kanaval? E menm jan avèk yon manman ki akouche yon pitit, ki ta renmen wè pitit la, ou ta renmen wè cha ou pral monte sou li a, menm lè w fatige. W ap di fò w al gad cha a. Se pa vre? Monchè, tèlman bagay menn. Li pa gon lide k di m al gad cha a. Kounye a mwen m di chak mwen m pral dòmi wi, demen si Dye ve, m al gad cha a. Kite yo, kite yo fè, mete son yo, kite bagay, epi manadjè m, Melisande, avèk ekip la, yo ale sou cha a, mwen menm m al dòmi. E rete m rete m tande m tande yon sèl telefòn ap sone, frèch men telefòn manadjè a ba li, m tande poto pa konn manadjè a, manadjè a di tire bagay boule, bagay yo boule cha, bagay sesi sela, nan sa m tire m di manadjè ou anfòm li di wi apèn m pral parèt pou lò, apèn m pral monte cha m pral met bagay yo sou li, epi nou yon gwoup moun debake, yo tire yo boule cha a. E yo tire a tout nan tout direksyon. Tande m wi. So kounye a, m di pou l tounen manadjè. Kounye a manadjè a tounen. Kounye a, manadjè m nan se yon fi aksyonèz li ye. Li voye lòt moun yo kanpe kote li menm l ap fè foto. Tout foto cha bagay okay ou wè k ap vin jwenn moun yo, li menm li kanpe l ap fè foto, paske fò nou gen bagay ki montre ke cha a boule. Foto kounye a lè l vin vini, nou di nou p ap rete, kounye a nou pale ak komite kanaval, nou vini, ou konn epòk sa, nèg pa ka, ou pa ka deplase kite yon kote pou w antre Pòtoprens, san w pa konnen Pòtoprens ou ka rantre. Nou konprann? Sa vle di fò pase tout zòn ou te konnen, m konnen yo, epòk kanaval sa a, 2020. Kounye a, nan fè goumen, goumen bagay, rele vin chèche nou nan wout bagay, rele mande pasaj, bagay, rele baz yo di e Vwa Dèzil ki pral pase, bagay, Fresh Lala, yo di oke ki, nou yo kite n pase. Zanmi m, apre yon nonb de tan, èske w konnen kisa m jwenn kòm voice? Lè m ap vin plenyen bagay, m tounen sou sijè a, èske w konnen gen yon menm atis la rele m, menm atis la gen kouraj, tande wi, ou menm si, kòmsi, ki gen pouvwa pou analize sa moun di, e pou wè definisyon l, menm lè l pa di l dirèkteman, m pral di w sa yon moun di. Nèg la voye yon voice ki di, Ou wè? Bon, sa se nèg ki gen grenn, tande. Ou wè Okay ou t ale a, e mwen k voye w Okay. Se Pòtoprens ou t ap rete. M pale a premye minis la, m di, voye misye Okay. Zanmi m, epi m rive Okay, yo tire sou mwen, yo boule cha. Èske w konprann sa m vle di w? Yo tire sou nou, yo boule cha, men tout bagay yo jis kounye a foto yo la. Epi pou w di se ou k te voye nou Okay, e pou w di e Pòtoprens, e Pòtoprens ou t ap rete, e mwen k fè voye w. Ou konnen Pòtoprens se fyèf mwen, m t ap pi alèz. Afè va, bagay, sesi sela, epòk sa se rans, mwen se nèg Pòtoprens, yo renmen m anba, yo gen dwa renmen m. Ou pa konprann? M ap pase, m t ap pase, m t ap pase e Pòtay Leyogàn, m monte ri dè Kazèn, cha, yo bay mwen, m t ap pase mwen menm. Ou fè voye m Okay, epi yo tire sou mwen. Ou menm kijan w t ap defini sa ou menm? Ou set-up. Ok? Ok? Ou konnen ou menm ou t ap, èske w t ap fè kanaval ane sa? Kounye a yo te rate, yo t ap pran. Ok? Zanmi m, mwen di m p ap fè kanaval, paske si m soti la, Bondye epanye m. Men, ou gen ou di, misye, èske moun sa, moun sa te fè deklarasyon sa nan reyinyon an, li te fè l devan tout moun oubyen se sèl ou menm ki te temwen lè li t ap fè deklarasyon e di jan ou pa t goumen pou gouvènman an, ou pa ka nan kanaval, bagay konsa? Devan tout moun monchè, devan tout moun. Shabba menm, m ka di w sa, Shabba lè leve, Shabba di non, misye kanaval li a bèl, respè pou Shabba, ekip mwen, m di w sa konsa m ye, m se yon nèg real. Shabba kanpe, Shabba di, non, misye fè yon bèl kanaval, fè Shabba fè yon bèl kanaval, Shabba ekip, m ap ba w manti, se zafè nèg sa yo, Steve, kòmsi Steve tou, se nèg yo m grandi ansanm, Steve pa t la non, nou grandi, Steve konn kote m sòti, ki mizè m pase pou m rive la a menn. Ou konprann? Shabba, Shabba, ou wè Shabba? Yon moun ka di sa w vle de Shabba zanmi m, men pa devan m. Ou konn zafè Shabba real, sa l ap di w la, l di w li, sa k ap fèt la, l fè l. Shabba di m, Shabba di Fresh la, Bèl kanaval devan tout moun, tout etchèma la, li defann mwen, li defann mwen, li di kanaval misye a bèl fò l la. Èske w konprann? Li te fè l devan, gason fè l devan tout moun. Èske se vre, èske se vre se Junior Bonheur? Non, paske si te di, si yo di l devan, si misye te, si misye te di l devan tout moun, sa vle di tout moun okouran. Kote w wè l ekri la? E, paske si misye te di l devan tout etchèma la, se pa t yon bagay ki te fèt an sekrè. Se yon bagay tout moun konnen. Se pa yon moun ki konnen. Sa te deranje m anpil. Sa te deranje m anpil. Sa te deranje m. Men m ap di w tou. E Junior, e Junior ki te fè sa? Bon, mwen menm, m pa wè kote w wè l ekri a la, men san ban m gade m wè. Li ekri, DJ Winner mete l, plizyè moun mete l. Sa vle di prèske genlè tout moun te okouran eksepte mwen menm. Non, èske kounya la ou menm ou pral avanti, ou ta pral avantire w nan yon bagay konsa? Ou pa konfime l non. Non, gade, ou wè mwen menm jiska prezan m gen amou pou frè m, m gen amou pou mwen, e konsa m ye. E mwen pa vle met moun nan sitiyasyon, gen dwa se yon movè, yon mezentèpretasyon m ap fè la tou. Men, Antan nèg ki fè metafò, ki fè jeu de mots, ki bagay monchè, li plis sanble! Pou sa sot rive m. Tande wi, pou sa sot rive m. Epi, a, e si te, si w te di m ni anvan, ou di, si w te di m anvan, anvan, ou di m se ou k voye m Okay. Men, ou wè sa sot rive, yo tire sou nou, yo boule cha, nou pete kouri. Nou kouri tounen Pòtoprens, epi aprè sa pou w gen grenn pou w di konsa, se ou k te voye nou. Ou te voye m al mouri. Zanmi m pa gen pwoblèm ak moun non, men jis kounye a bagay la deranje m. Si m pa fè kanaval, pèp mwen an pa viv mwen. Mwen yo konnen m pa fè kanaval pou kòb. M pa fè kanaval, m fè kanaval pou m satisfè fanatik mwen. Mwen pa fè l paske jis kounye a bagay la domine m. Mwen pa fè kanaval la pou m al fè kòb, men m fè l pou m gen ben de foul la. Lè m ap pase yon kote, fanatik mwen k ap pote mwen. Lè m gentan touche, m gentan chanpyon. Èske w konprann? Pou m pase strès yo. Èske w konprann sa m vle di w? Si m konnen m gentan pè, kòmsi nan yon nivo, menm lè yo ta di m al Okay ankò m pa prale. Ti 4 500 dola m ta pral depanse pou n ale nan studio a, 5000 dola, yo konnen m fè bèl videyo, 5000 dola yo ta pral ban mwen, ti kòb Diri Mega ta pral ban mwen, m pa pral gaspiye l nan videyo, m tou fè moun yo kenbe kòb yo, m bagay lè gen moun ki konprann moun, lè se pa voye. Ok, dènyè kesyon m ap mande w sou dosye a, èske misye se majistra kounye a? Ah, gade, Ou tou dil, mwen menm lè m di w. Yo, sa vle di, sa w pale de bòykotaj, ou sibi bon bòykotaj, vre nan sans sa. M viv anpil, sa wè, m viv anpil bagay, hein.